la, may, may, may lavil la, lè m vini la, nou kite nou fè kay la, nou bidjonèl ti moso. Tonton, ou sot byen pase lavil. Wi, bèl bagay nèt, bèl bagay. Men kòmsi, vant a ma, e, vant a kay la ki twò plen anndan la, ki verite, mezanmi, mezanmi sa. Men revè pase, byen pase a anndan. Hein. Ama mouri. Woy! Tonton! Tonton! Men, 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 Tonton! Tonton! Woy! Pinga ton... Woy! Tonton! Tonton, tonton, tonton! Ah, tonton pa la non. Si misye pa la anba, m ap jwenn li. Anba. Tonton! Sa gen la, sa gen la? Sa gen la? Tant Ama ki mouri, men kounya men tonton endispoze. Tande koze, tande koze. Pwoblèm wi. Mezanmi, gade pwoblèm. Pwoblèm wi. Gade pwoblèm. Tonton. Gade pwoblèm, tonton. On ti dlo, Mike, on ti dlo. Fon ti revni. Fon ti revni, tonton. Tonton, fon ti revni. Revni. Mezanmi, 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 mezanmi. Tonton. Sa k ou fè kon sa la, mesye? Tant Ama ki mouri, tant Ama mouri. Mezanmi, mezanmi, tant Ama mouri. Mezanmi, konsole, konsole, konsole. Ba tonton labra, ba tonton labra, ba tonton labra, ba tonton labra. Mezanmi, ba tonton labra, ba tonton labra, ba tonton labra. Mezanmi, mezanmi. Mezanmi. Mwen pa pèdi kafe a non, tonton. Mezanmi. Pa pèdi kafe a menm. Woy, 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 woy. Ba tonton labra. Timoun yo ay gaye nouvèl la mwen. N ap prale, n ap prale. Woy. Kote chabon mwen, pran chabon mwen, pran. Woy, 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 woy. Woy, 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 woy. Kenbe la, kenbe la. Woy. Konpè, kenbe la. Yo tou piti, yo plen bouden. Oh, granparan yo nou la wi. Mezanmi, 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 mezanmi. Oh, mezanmi, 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 mezanmi. Pito prepare pou kafe a, pito. Pito prepare pou kafe a, pa kriye, tonton. Pa kriye, tonton. E gason ye, mare senti w. Mare senti w. Kote i la? Rest in peace, tant Ama, rest in peace. Nan tèt mwen mouri, nan kè mwen fin viv deja. Rest in peace, tant Ama. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ou kwè i mouri vre, Ti Bozo? Ama mouri. Ti Bozo, ou kwè i mouri? Li mouri, li mouri, li mouri. Tonton, tonton, tonton. Nou nan pwoblèm, tonton. Pwoblèm? Nou nan pwoblèm. Sa k pase? Ou pa nan nou bri, wa? Eh. Hey, nou nan pwoblèm. La fanmi ensi swa-t-il nan pwoblèm. Sa k pase? Ama mouri. Ki bagay? Ama mouri, m di w ap di ki bagay. Mon dans. Tonton. Gade yon dans. Tonton, ou pa bezwen fatige w. Lavi a se konsa l ye, tonton. Ou pa dans lan, di mwen, ou pa dans lan. Dans lan di vre, tonton. Ou pa dans lan, di mwen. Lòt jou, m ap pale ak tant Ama pandan ay lavil la. Lòt jou, m ap esplike ki pwojè m gen. Men jodi a, men jodi a. Bagay la fè m mal vre. Tonton, pa kriye, gason ye. Mare senti w, mare senti w, mare senti w, tonton. Mare senti w, gason ye. Lavi pa fini. Sa non dans. Tonton. Pa ti dans non, ti bozo. Tonton, m konn sa fè m mal. Sa fè m mal tou, tonton. Sa fè m mal. Jis o fon de mon kè, tonton. Sa fè m mal, tonton. Tant Ama, nou pa janm gon tant Ama konsa. Nèg m pa konnen si m ap danse dans sa la. Nou pa janm gon tant Ama ankò. Men ti bit la anndan, ti bit la fini, ti bit la, ti bit la ale. Oh, ki bon tonton. Magozo. An la tou gonzo. Ay. Li mouri vre konsa. Se pa eskade an la, e wè sou wè nou, ala, ala, gade pou wè nou. Pa kapab koupe. Ay, gade pou wè nou. Eskini, wa jwe nan tonton. Jama tou pou moun koupe, jama tou pou moun koupe. Konpè a, wè, konpè a, wè. E ki la te la, konpè? M pral planifye sa la, konpè, m pral planifye, fò ede m, konpè. Dans lan rèd, dans lan rèd, dans lan rèd. Ay, konpè, wè la, konpè. Konpè. Ay, konpè. Fò ede m planifye lanmò a, konpè. Ede m planifye lanmò a. Apa se sa, konpè. Yon ti kabrit la m gen pa bay moun, konpè. Fò degaje w, konpè. Pase, kantite mwayen m gen la, e p ap ka tere Ama. Pa bay vann ti kabrit la, konpè. Pa bay vann li. Men rezilta, wi. Ama pa mak pou te ban m kou sa la jodi a non. Ama wè m pa gen kòb. Ama wè m pa gen. E pa li k ta vle, konpè. E pa li k ta vle, konpè. Li wè m pa gen. Li wè m pa gen. Konpè, pale, konpè, m pa ka rete, konpè. Kou sou gen sale. M pa ka wè sa, konpè, m pa ka wè, konpè. Ale, konpè. N ap rewè, konpè, m ap pase yon vizit, konpè. Ale, konpè. Pou m tcheke, pou m degaje, pou m bay sèkèy. Pase granmoun yo, fò m mete tay nan senti an, fò m prepare sèkèy, fò m prepare sa. Wi, jan manman m te konn ap pale m, kijan l ap soufri ansanm avèk maladi. Papa m konnen manman m malad, li oblije bat li jis m rive pèdi manman m. Tout sa se papa m ki koz tout bagay sa yo. Men jan zansèt yo pa konnen ki mizè m ap pase sou tè sa. Chak fwa m rete m santi m ta kriye. Ozanna o! Kòman w chita tris konsa ti dam? M sa chita papa. Tande ban m di w byen. Lanmò se yon bagay m te ka di w pa ka bare. Mwen, pou jan m towo, si m te ka bare lanmò, e pa nan lakou isit li t ap antre. M bare agoch, m bare adwat, li jwenn yon ti tou kanmenm, li antre. M pa ka bare lanmò, se pou sa m wè w mete w an flengen flengen, degaje w, met fanm nan fanm ou pase lanmò se yon bagay ou pa ka bare. Epi tou, lanmò a gentan pase, fò n degaje nou bliye sa. Pae lòt jou la, nan 2 jou m t al fè lavil la. Pou m byen di w, m wè yon nèg yon dyaspora, m pa kache di w, i gen mwayen, i gen bon bagay. La m pa kache di w, degaje w la pou konnen kisa w ap fè pou li. Pase mwen m renmen l pou ou. E m fin pale ak li pou ou. Ki bagay dyaspora vin pale la? Mwen m pèdi manman m, tout sa se ou ki rive koz li. Si w pa te rive bat manman m, m pa t janm ka pèdi manman m non. An ti kou a m te bay la ki pou koz li la? Wi. Men se li ki te chache sa tou. E dyaspora gen pou vini nan jou yo la. Degaje w. Mwen m fo nèg pou ou. Mwen m pa bezwen nan dyaspora non. Kisa w fè? M pa bezwen nan dyaspora. Kisa w fè? Mwen papa m pa bezwen nan dyaspora m di. Shit! Solèy la tèlman cho la. Bon, kote m ta lage kò m la, m ta sipoze fè yon kanpe. Bò la pou m fè yon repoze. Paske li ap bon pou mwen menm. Yo Jackson, sa k ap fèt menm? Oh, kounye a lò bon se papa. Yo men, solèy la tèlman cho frè m, pa gen kote m ta fè la non nèg. Adje frè, solèy la cho vre nèg. M ap chache w nan lin nan menm mwen m pa ka wè w menm. Adje nèg, e lakay la m soti la m parèt m pran telefòn sa la patnè m. Kounya m di ban m fon poze m la. pou m pa wè yon solèy konsa. A di nèg kon ba yo menm nèg kòman w ap bouje menm kòman w ak moun nan pase nèg la pou bèl plaj yo. Yo m gen miz pou ou papa. Eh ban m nan frè. Konnen frè m. Paran fanm lan mouri. Manman. Ki? Mouri ou di m wi nèg. Ah yo. Kounya la, manman ti dam lan mouri, di m sa frè m, kounya la m pa konn kòman, kijan. Kòm papa fanm lan te gentan fè fòkè deja, genlè m santi bagay yo ap bay pi devan, genlè bagay yo bay pa bon pou mwen. Pwoblèm wi nèg. Pase remake sa. M panse nan zòn nan petèt se manman ki te ka ba w bakòp ou konnen papa li menm te kòmanse bay pwoblèm deja menn. Se manman m panse ki t ap ka ede w nan sans sa wi nèg. Hey! Epi se sa menm yo, paske lè m ap gade, papa fanm nan te gentan fè anpil fòkè. Kounya la m gentan pi devan bagay yo ka vin pa bon pou mwen. Monchè franchman m sezi. Pwoblèm wi nèg, pase epi m la m pa janm tande bagay sa yo, menm m te tande fwa dènye gen rèl nan zòn nan men m pa panse se bagay konsa ki fèt menn. Yo menm se rele l rele m li di m sa frè m, m santi m vrèman sezi lè m tande bagay sa papa. Mwen gwo moso, m ap pale ak Kala li vire. Woy Kala, mache sou mwen rapid! Dèyè m ap pa. Pase, pase, pase kanpe isit. Mwen menm m pa nan ni de ni twa. Si w pa vle m tronche w. Degaje w. Mwen pa ba w. M fè chès wa pou ou, y ap vini la pou ka pale ak ey. Ni, m pa nan ni wi ni non. W a vin di m ou pa nan dyaspora. E mwen sa m pral fè avèk dyaspora sa. Mennaj ou m ba w, nèg ou m ba w. Men papa, m te gen sa pou m te di w. M ansanm ak Jefferson, kisa m pral di Jefferson kounye a? Kisa? Ou ansanm ak Jefferson, kisa w pral di Jefferson kounye a? Di mwen, tout tan mang pa deyò, Pyè fè de lo mang pi jwenn de gouden met dè pòch ay, i pap jwenn yon gouden. Ya ka posede w. Mwen te di sa pou mwen. Epi m fin pale. Degaje w la, nan jou w la, dyaspora gen pou ateri isit la. Gò w vle kite m nan mizè. M deja, m deja, m deja ap mal fèt, ap mal mennen epi m bay ou degaje kite m nan mizè. Ah kounya la papa fò ta met gason sou ou gen fanm nan nan menw wi nèg kote lap viv ak sèl papay sa nan kay nèg e nèg sa pa vle sa vle se li pou fè wè sa m diw la sa vle li ka vle li pou pase nèg. Ebyen se sa menm, sa vle di lè map gade ou konnen te gentan fè anpil fòk yo pat dakò. Kounya la lè m gade m sispèk pi devan m ka gon pwoblèm. Monchè anpil pwoblèm ka vini vre nèg antouka se nou ki pou reflechi pou nou konn kòman nap jere sa nèg lè pwoblèm yo vini pou m se pou nou reflechi pou nou mete solisyon atè nèg pase Nan sans sa la kòmsi menm si fanm nan renmen w renmen fanm nan papa i ka mete divizyon an kanmenm wi nèg. Ebyen se sa menm, se sa menm, se sa k gen nan bagay la menm. Adje pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm vini tout jan wi nèg. Sa n ap fè? Ah, menm si solèy la cho nou pa ka rete kanpe la pou toutan nèg n ap fon deplase la menm. E sa menm paske w konnen nou pa ka ret chita. Solèy, solèy manman kite bare m lakanm pito menm si te lakanm li pran m pa gade jan m ka jere sa menm. Ebyen n ap deplase n ap fè. Ki kòb Jefferson gen? Kisa fè? Ki metye gen nan menl? Men papa lajan pa ka fè tout bagay non. Lajan pa ka fè tout bagay what bon m renmen pou ou mwen m vle soti nan misye wap pale m tenten. E m pa nan tout tout radòt. Koman w fin pale se fini. Case close. Bonswa Kala. Bonswa Naïda, kòman ou ye? M byen. Oh Kala pitit m tande bèy yo wi, kòman sa k pase menm? Ebyen ou konnen lavi toujou konsa, ou mèt fè ti chita. Bon mezanmi sa k pase a tant Ama la Kala? Ebyen, kòm ou konnen lavi a toujou konsa, on tan pou viv, on tan pou mouri. Mwen pitit m tande nouvèl la wi men m pat ka kouri vini la paske m pa santi m gon vrèman kè menm pou m vin wè w menm menm menm. Ebyen, ou te ka toujou vini, menm lè sa gentan pase, ou te ka toujou vini. An se sa tant Ama fè nou. M reziye m paske se sèl li m te gen. Ou konnen mwen ak papa m deja pa menm ka mouton bouyi ka de. Se sèl manman m te gen m pèdi. Enben fò m ka di w kounye a fò w met yon jan pi alèz sa ki papa w konnen se sèl li w gen. Wi m alèz ansanm avè l wi. Enben Kala pitit, pran kouraj m gen pou m vin wè w pou nou bay kèk ti blag pou m fè w ri men m santi w m pa konprann ou menm. Ebyen, m ap tann ou Naïda, paske m ap tann ou. M santi m san fòs. Se vre? Ebyen m ale. Ebyen dakò, bon m al kondwi w? Non, ou pa bezwen kondwi m. M ap tounen vin jwenn ou ankò, tande. Ebyen dakò, mèsi. M pa janm gen pwoblèm. Bon, m eseye rele li, si m pa vini. Alo? Menm pou ou korije m nan la, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Kala ban m randevou 3 zè, e l 4 è 40, li poko ka rive toujou. E randevou sa yo pa gen rate menm la non. Randevou sa yo pa gen fake. Pral byen pase la, m pap ba w manti. E li menm m ap tann la. Ay lè l vini la, sa k byen pase a, byen fè l nèt. Abe m anfòm wi, m ap bouje kò m wi menm. Anfen m ap ri la non, yè m fè ti vwayaj la wi. M wè m pa tande w. M tou rele w pou m di w konsa. Ou akonpanye m fè ti anpil. Ou konnen nou la konsa, zanmay pou nou ye, n ap fè ti bouje. Wi, m byen kontan wè zòn nan wi, men li chanje anpil. Ou konnen n ap travay pou n fè zòn nan vin pi bèl pase jan li te ye lontan an, ou wè sa m di w la. E kòman ki te aktivite w menm? Ah, pitit, bagay la konsa. M kontan wè w anpil jodi a cheri. Mwen menm tou wi bbe. Rad sa fè w byen anpil wi. Mèsi. An pasan menm, ou fè m ban m randevou depi a 3 zè a jis 4 è edmi ou vini. Cheri ou konnen m pa ka soti lib konsa, m te jis t ap jwe yon lè pou m te ka soti, m te ka jwenn ou pi byen. Ah ok cheri. Sa bon anpil. E di m non, kòman ou fè tout tan sa sou wout la menm paske ou te gen yon bagay kanmenm? Non m pa t gen anyen. Ok ok. Epi cheri m gen misyon pou ou wi. Ou ansent? Non, pito se ansent m t ansent. E kisa m ye la? Ou konnen manman m mouri, se sèl papa m ki la kòm fanmi. Sè ke papa m di m p ap ka kontinye nan relasyon an, m ap jis fè yon poz. Sa w di m la? Jan w tande l la cheri, pa gen lechwa. Ou p ap ka kontinye ak relasyon mwen avè w la? Non, n ap sou poz. Kòman poz la cheri? M pa konprann, kòman poz la? N ap fè yon ti kanpe. Nou te konn pale, nou p ap pale ankò. Sa vle di w te byen avè m? Wi, se. Pou jan m renmen w ka la se sa w chwazi fè m? Sa fè m mal tou cheri. Ak tout m pa t vle te byen ansanm avè w, men ou konnen se sèl paran m, m oblije. Men cheri, ou konnen san ou lavi m ap manke sans. Poukisa se sa w chwazi menm pandan papa w ap ba w pwoblèm, se sa w chwazi fè m? Bon cheri, kòm ki pap ansanm avè w men lespri m ap toujou sou ou. Kala, m renmen w anpil wi cheri. Mwen menm tou bbe. Ebyen cheri m pap ka rete ankò non, m prale. Se tout bon vre ou kite m? Sa vle di se pou sa menm ou te fè m vini la jodi an? Wi cheri se m te di w sa. E kòman aktivite yo ye? Ebyen ou konnen, lavi a konsa, n ap eseye goumen, ou wè ti jèn nou ye. N ap travay pou n vanse. Bon, m pa tèlman gen gran aktivite bòs la, kòb la ap mache, m fè sa. Oh Kala, e nan kisa w mete m? Gad sa w fè m! Oh. Jefferson, sa k fèt konsa menm? Sa k pase konsa menm, yon boutèy nan men, oh. Mwen te gen mete boutèy sa jis la, monchè, pa fè sa non. Ou mèt bay vag, ou mèt bay vag. Sa k pase menm? Chita pou n pale menm. Ah monchè, m pa ka chita nan eta sa mwen ye la menn, oh. Poze menm, n ap pale menm. E sa k pase konsa menm? Yo, ban m di w yon bagay, papa. N ap chita. M pa ka chita monchè, ou pa nan eta pou rete kote w ye a, non, kanpe pou n ale monchè, oh. Fò m pale ak ou anvan monchè. Poze monchè, oh. Ban m di w yon bagay, ou konn sa k pase m frè m? Ou sonje dènye fwa lè m t ap pale avè w lòt bò a la? Wi. Bagay m t ap di w, bagay yo pi devan ou ka vin pa bon pou mwen an. Ou sonje lè m t ap pale w de Kala ansanm avèk bagay. Ya, sa k pase menn? Ah monchè menn, Kala kite m wi. Ki? Adje, adje pwoblèm. Epi pou sa ou pa ka lage nan bwè monchè, oh. Monchè, ou mèt ban m bwè menn. Sak monchè? Ou konnen m te renmen Kala anpil. Ou mèt ban m bwè. M konnen sa, men sa pa koz kòmsi pou lage nan. E se pa pou mwen k pa renmen w, se pa mwen k ka bay pwoblèm. Tèt mwen wi menn. M konn sa menn. Se alye nou ye m konn bay sa, monchè, ou pa ka lage nan bwè. Yo, m pa kapab menm non. Monchè, mache menm non, bay, tande menn. Yo, ou konnen m zanmi m pa ka trayi w menm. Ah monchè, oh. Kwen Kala, sèlman m di w prepare w, m ap gon vizitè jodi a la. Sèlman m konn mè sòsyè lè vizitè a vini sèl sa w ap nan fè prese. Oh, ok. Kòmsi w poko fin prepare w toujou? Talè papa. Bon, fò m tay tcheke yon chèz. Ou kwè m ap gentan tcheke chèz la? M al pran chèz la. An pasan tou, pale m enpe de jenòm sa m sot wè la menm. Ah, misye se yon zanmi m li ye. Donk, misye te gen yon ti fi li renmen ansanm avè l. Men papa tifi a te kòmsi bay pwoblèm, ap mete presyon. Di li pa renmen misye pou tifi a epi, bon, genlè nan bay presyon tifi a oblije bay sa vag. Genlè se sa li sot di misye la ki fè misye nan eta sa, misye wè nan bwè kleren bay sa. E pa nèg ki abitye nan bagay sa. Mwen misye tankou se frè. M ka di nou viv tèlman nou alèz. Ah bon, nan eta sa li lage tèt li. Mwen si se mwen menm, mwen pa t lage tèt mwen nan eta sa. Men se pwoblèm nan sa, tout moun pa menm jan. Akoz ou konnen pwoblèm lanmou se konsa, e pa tout moun ki gen kè pou reyaji sou menm bagay. M te ka yon ti jan toujou, m pa ta lage tèt mwen nan tout gagòt sa yo. Bon, se sa menm, sa se refleksyon pa nou ki wè nou pa nan pwoblèm nan. Paske se li ki pou di sa l ap pran al nan lè sa ye la, wè sa m di la. Ban m di w non, an pasan, li pa mal. Bon, m konnen se baz la ki fè se konsa menm. Menm ou menm tou ou pa mal tou nan sans m di sa, wè sa m di la. Sa vle di se nou tout ki, nou tout ap pase, depi nou pase nou tout ap pase. Ok. Men anfèt, se yon plezi pou mwen m te ka fè ti flannen ansanm ak ou nan zòn nan. M pa konn pou konbyen tan ou la ankò. Ah, m ap fè yon ti tan avè m ale. Ah, men sa vle di n ap rewè ankò. Sa vle di n ap wè nan toujou afè isi a. Wi. Ah, men se yon plezi ankò wi. Wouyy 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 Jezi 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 wouyy. Pòdyab vwazen an pa la m pa ka jwenn chèz la. Mezanmi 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 sa pou m fè la sa pou m fè la oh oh oh. Bonswa tonton. Oh bonswa ti pitit mwen kòman w ye la? E lèko kòman lòt yo ye la? Yo byen? Wi. Yon moun ki te di bezwen wè w. Ah yon moun ki bezwen m yon fi oubyen yon gason? Yon gason. Oh m pa dwe. Yon gran gason. Ah yon gran gason? Ban m al wè kiyès li ye la. Oh! Salut! Kòman kwa ye? Oh, kòman ou fè rive la pou kò w? Mwen se yon ti moun te voye rele mwen. Wi. Adje! Moto a kripe pran pàn la. Ah, li pran pàn? Li rete ranje epi te fè piti sa vin mennen. Ok, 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 ok. Eben, efektivman, sa fè wi. Ok. E kòman, n ap antre wi? Wè, wè. Wè, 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 lanati bèl, bèl bagay. Men kote mwen abite. Kala, kala! Nou gen vizitè, kote ou, kote ou? Avanse non!